Mwen salye tout zanmi Kado pou Moyit. Nou konnen kijan sa ye deja nan peyi Dayiti nan moman an la, ki difikilte ki genyen, kòman sa li menm li ye apre penitansye li menm li fin kraze, penitansye nasyonal li menm li fin kraze. Nou konn kijan sa ye nan peyi Dayiti e ki enpak sa li menm li gen ladan, ki gwo dega ki ka koze akoz ke te gen anpil gwo gang ki te nan prizon pou anpil gwo zak kriminèl. Mezanmi, manman pitit mare vant nan moman menm ke n ap pale an la, bagay la li menm li vrèman konplike e pou swivi nou konnen kijan sa ye, gwo chèf gang Izo Vilaj de Dye, mezanmi, nou ka remake ki dwòn ki nan men l, ki se gwo dwòn militè, kòman sa li menm li ye. Mezanmi, kòman ke li pran kontwòl Palè Nasyonal, li pran kontwòl divès zòn nan kapital la, kòman sa li menm li ye. E mezanmi, e si ke Leta pa pran sa o serye, mezanmi, pita ka pi tris, menm si sa deja kòmanse tris deja. Ok, mezanmi, nou konnen kijan sa ye deja. Rete konekte avèk nou pou nou kapab toujou pran enfòmasyon. An nou kontinye avèk nouvèl pou jodi an. Rete konekte avèk nou. Ok, e dwòn chèf gang Izo Vilaj de Dye ap itilize a se modèl M3000 RTK Mark DJI. Li ka fè 55 minit anlè e transmèt imaj ak yon wotè de 15 kilomèt maksimòm. Mezanmi, e nou konn kijan sa ye e nou ka remake, fè yon analiz pou nou wè ki enpak sa li menm li ka fè. Yon dwòn konsa, yon dwòn ki si pwisan konsa, imajine nou pou nou wè ki enpak sa ka fè. Mezanmi, bagay la vrèman, vrèman egzajere. Yon dwòn Izo Vilaj de Dye, chèf gang lan li menm, li genyen. Depi m di Izo, tout moun gentan konnen de ki moun n ap pale. Ok, pou n kontinye ak enfòmasyon yo, daprè Rod Joseph ki se yon veteran nan lame ameriken, dwòn sa a vann pou pi piti 7000 dola usa sou sit Alibaba. Li fè pati de modèl M3000 RTK, jan m te di l talè a, mak DJI, espesyalis nan kesyon defans lan ameriken. Mezanmi, li di li gade tout videyo Izo pataje yo, fè konnen modèl dwòn sa yo ka transmèt imaj yon distans de 15 kilomèt maksimòm e li ka fè 55 minit anlè sèlman. Mezanmi, dwòn sa a menm li gen 3 chanèl daprè Rod Joseph. Mezanmi, bagay yo vrèman, vrèman konplike nan peyi Dayiti nan moman menm ke n ap pale a la. Tou. Ok, daprè reskonsab prizon penitansye nasyonal la fè konnen jodi dimanch 3 mas lan, sou 4000 prizonye ki te anndan prizon an, se 99 prizonye ki deside rete aprè tout rès yo lage pye yo. Jan nou te konnen l deja, te genyen mèsenè yo ki te patisipe nan zak kriminèl prezidan, èks prezidan Jovenel Moïse la, yo deside rete avèk kèk lòt prizonye toujou. Apre sa, tout prizonye lage pye yo epi gen yon trantèn de mò ki fèt pami prizonye ki t ap eseye sove yo, ok, pami prizonye ki t ap eseye sove yo, yo pran bal, yo pa ka idantifye èske se bandi, èske se polis ki tire yo, men daprè anpil prizonye, yo di anpil bal t ap tire deyò a, ak chak tantativ ke yo fè pou yo soti, yo pa kapab soti, yo deside rete, yo pa ka idantifye kiyès ki koze zak sa yo, men bandi arive kraze penitansye nasyonal e nan moman menm ke n ap pale la, pou n rive pi lwen, Sendomeng deside fèmen pòt li pou l gen kontwòl tèritwa pa l lan, pou ke nenpòt lòt nasyon pa antre konsa, pou ke oken bandi ki te nan penitansye nasyonal pa gentan jete pye yo. Mezanmi, se konsa sa li menm li ye nan peyi Dayiti pou moman w la, aktyèlman menm ke n ap pale a, jodi dimanch 3 mas la, Sendomeng deside fèmen pòt li pou ke oken endividi ki soti nan. zak kriminèl sa yo mezanmi pa deside antre nan peyi pa l la, bagay la vrèman vrèman tris, manman pitit mare vant, pita ka pi tris nan peyi Dayiti, sa vrèman vrèman fè m mal, ou menm ki gentan lage pye w mèsi felisitasyon, ou menm ki la ki poko ale fè yon fason pou ale paske pita ap pi tris mezanmi. Ok zanmim rete konekte ansanm avèk nou pou nou kapab baw enfòmasyon nenpòt jan sa ye nenpòt kote enfòmasyon an ye nap chèchel pou ou zanmim rete konekte ansanm avèk nou pataje pataje epi like ou menm ki poko abòne fè sa pou toujou swiv tout videyo nou yo zanmim epi pa bliye kite yon kòmantè pou di nou kòman ou santiw kòman ou resanti peyi an.